Madanm, sa gon bon tan la wi depi m pa wè Ti Milèn. Li sòti bò Kadè vre wi pa dat non, m poko janm wè l tounen ankò. Ou toujou sou ti komik. M ap pale pawòl serye avè w, ou sou grendan. Ou wè m sanble moun k ap jwe? Kote sa m di la m sou grendan? Ebyen w konn kote l ale, w ap vin pase may sou mwen. Gade mesye pa fè sòt avè m tande. Hey gade madanm kontwole w avè m tande, kontwole w avè m ak pawòl k ap sot nan bouch ou. Ou menm tou mouche kontwole w avè m ok. Jan fanm sa ap replike avè m di konsa, si tifi sa ta pran kote li pap fè bon moun menm non mesye. Bonswa papa, kòman w ye la? Di m byen pou m konnen Ti Milèn, ant nou de a kiyès ki granmoun isit la? Paske chak lè w soti m pa ka konn kote w prale. Ebyen ok papa, lè m ap soti kounye m ap fè w konnen ok, m ap fè w konnen. Bon kounya Ti Milèn, kote w soti menm? Pa moute ak Linèz, zanmi m nan, ou konnen l. Linèz, li abitye vin la deja. Ou wè semèn sa a, depi w sòti san otorizasyon m ap fout ou deyò nan kay la. Ebyen ok papa, ok. Salut beauté, kòman w ye la? Salut monsieur, mwen anfòm wi. Mwen remake w chita la lontan, ou genlè pa akonpanye? Non, mwen sèl. Sa pa deranje w paske m fè ti pale ansanm avè w la? Non, ditou, mm. Anfèt, non pa m se Lifèt, e ou menm, kijan w rele? Ah, non pa m se Linèz. An, Linèz, bèl ti non wi, Linèz. An palan de sa, ou rekonèt yon patnè yo rele Ti Sousou? Wi, se big mwen, patnè m, li se zanmi w tou? Non, kòm li se moun nan zòn nan, mwen mande w si w rekonèt li. Bon konnya Ti Milèn, kisa w ap mache regle nan lari a konsa ki fè m pa janm ka jwenn ou devan pòt mwen an, hein? Di m, pale avè m. Mwen jis ap chache kote lavi a fè kwen, petèt, m ta sot nan mizè ke m ye a, manman. Se yon timoun ou ye Ti Milèn, oke? Poze son w pitit, poze son w, oke? Ou poko kapab nan bagay sa yo. Se manman m ou ye, m panse w kapab konprann mwen wi, m panse w kapab konprann sa m ap di w la. Ou wè kòman grangou ap touye nou. Sa w di a se vre wi, nou soufri grangou vre men ou pa dwe ap aji konsa Ti Milèn non, m pa vle. Gade avan yè la mwen ba w 300 dola la. Si se pa ti ti soti ti plòt mwen konn ap fè kote m t ap jwenn kòb sa? M pa t ap jwenn li. Ok pitit mwen, an nou kite pawòl sa ok, n a kontinye pale sa yon lòt lè dakò? Ebyen Linèz, mwen te kontan pale avè w wi, kilè n ap wè w ankò la? Ebyen Lifèt, pa gen pwoblèm non, w ap toujou wè m paske nan zòn nan m rete dakò? Ebyen m ale wi, a la pwochèn. Epi, se pa nèg sa Ti Milèn t ap esplike m te fè dènye sou li a? Oh oh, antoulèka m byen kontan m kwaze avè l.